pran la menm, m tèlman a. M ap di jwen, menm yon gòg m poko pran depi maten m lave je m non menn. Kot bòs la menm? Ah, m pa nan kontwòl manzè depi maten menn. Ah, se. Wi, men. Sa depi maten non menn. M pa wè kot manzè fè menn. N ap mal pase. Men manzè pou ta rive sou nou. Sa depi maten non menn. M pa wè kot manzè fè menn. N ap mal pase. Manzè pou ta rive sou nou, ta ba nou. Sa ki la mesye? Ou konn poukisa m la mesye? Ah, byen ok. Mwen gen yon misyon trè enpòtan pou m ba nou fè mwen la. E si n konn Alexandre? Kiyès ki Alexandre? Yon ti patnè, m ap montre nou foto n bezwen pou n kidnape l pote l nan baz ban mwen rapid. Yo, m pa la menm. Sa k pase menm? Dechè m. Ah yo, vye fanm sa menm yo. M pa renmen manzè non, manzè la ap stop mwen toujou la. Oh, e koulye sa? Bon, e pou sa m deside vin la jodi a menm wi papa. Ou wè manzè? Bon, prèske chak jou m wè l. Sa manzè di w? Paske m toujou nan studio menm. M wè manzè prèske chak jou menm. Yo, manzè e pa yon bon moun li ye non papa. Manzè frè, manzè nan tout sa k pa bon baz yo. Manzè avè yon zam nan men manzè menm. M wè l ap mache a zam, l ap mache a kouto menm. Rapid. Nou konnen nou gon bagay pou nou deja, nou konn premye travay nan men. Nou pa bezwen pè misye m ap regle sa pou n kòmanse travay, sa n di? Ah men fò ta grese men nou. Paske depi maten menm je m poko koud non. Enben ok pita n ap vin kote m men avan nou sipoze kòmanse fè misyon an pou mwen kounya. N ap vini. Enben ok. Wè misye? Enben ok, m bezwen pou nou kidnape misye pou nou pote ban mwen nan baz. Yo, m pa konsidere w pou ta renmen a ti fanm sa non papa. Mwen m gen nan menm mwen menm, depi wè manch nan men manzè m gen nan menm menm. Manzè tèlman ap distòk mwen menm paske avan yè manzè kwaze m papa, yo, m t ap sot anlè a lè m fin kite w la. Epi tou, m te ale m pase, manzè met men l. Manzè di, sa k pase Alexandre bagay sa yo, ou pa renmen m? M di manzè, m te di w sa deja, yo m pa renmen w menn, sa w gen nan kò m menn bagay sa yo. M di sa m pa al avè w. Manzè met men yo, mwen mèt nève papa, m voye men manzè m pase men yo. Manzè tèlman bay pwoblèm papa. Yo baz, m pa renmen manzè pou ou menm. M pa renmen manzè tou menn. Lè fini m pa renmen fòm tèt manzè menm. E sa l ye papa, e sèvant lan ou pa renmen? E ou, jan patnè sa konn jere m menn, yon ti inosan misye ye mesye men pou bòs la bezwen kidnape l. Kòm e travay pou m ap fè m ap oblije men m pa t ap fè l a tout kè m non, kòm bòs la mande pou m fè l m ap fè l. E a manzè mwen jis mande fwaye mwen menm, men kèk mwen menm nan tout travay lakay mwen menm, m gen dwa panse kòmsi mwen santi m toujou pase m menm, yo, m tèlman apresye manzè menm. Ou sonje dènye mwa a, ou di m t ap pale w. Ou pa konn kòman moun nan fè rive vin travay lakay ou bagay sa yo. Sa e chwa pa w, ou renmen l. Men m pa ta renmen w fè l mal, paske li pa yon lèd timoun non papa. Kisa m pral fè menm? Kisa m pral fè menm la menm? Ban m di w bagay. M di w rele m mwen menm. Jis paske w domine deja, ou pa ka vin ajoute avè l ankò, ou pa ka renmen m. M di w non menn, non, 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 m di, m di m pa la menm. M pa janm abòde manzè menn. Jodi a papa menn, m pral fon ti pale avè l menn. M ta konn yon ti bagay de li menn. Men sa m fè baz. Bon, m pa rayi manzè pou w non men m ta swete w renmen l tout bon. Ah, sa misye ap di la, ou sou menn. Fimen menm mwen. Ou genlè sou fimen monchè. Bon m di w yon bagay ou redi l ankò menn. Wi. Wi menn. Men ou konnen m te di w pou bagay sou. Wi cheri, m t ap tann ou. Ou te di depi w mennaj pou m mennen l ba ou. M jwenn nan wè m. Trè byen, kijan w ye cheri? Bon, m pa kache w, on malere li ye. Kisa? Yo, monchè m di w non menn. Toujou enterese de manzè serye baz. Enterese de manzè serye so m pap ka rete non baz. Ou konn si gen 2 sèm ankò papa? Men n ap swiv. Pale frè, n ap pale men. Men m ap ba w bri. Ok men. Ale. Kèt, jodi a la, kèt, fò m ta pale avèk sèvant lan. M pap di l sèvant, m li mèt kòmanse di fiti mennaj mwen. menm, manzè pa sèvant. M pral fè yon ti pale avè l jodi a menm. Epi, m ka konn plis enfòmasyon de li menm. Yo, m pa rayi manzè menm menm. Monchè li chè, li chè, li chè li. Pou mwen, manzè genlè e grenn li genyen. Se mwen. Nan kay pa m nan cheri. Oblije mwen ye mwen menm. Konnen mwen pa dakò bagay konsa. Bon manmi m renmen l. Wi, si w renmen l, pa degaje w cheri. Wi, etan done ke se ou nan kay la avè nou la, m ta renmen kòmsi ou fè yon ti pale un peu de ou. Wi, ok. Non pa m se Love, m sòti Jakmèl, m fini lekòl, paran m pa gen mwayen, yo voye m Pòtoprens pou m vin chache lavi, kòm m pa konn kote pou m ale, m jwenn avèk yon mesye nan wout la, epi m mande l si l ka ban m yon kote pou m rete, epi li di m li pa genyen, l ap pwopoze m pou l mennen m vin travay isi a. M asepte kòm m pa gen kote pou m ale. M vini paske m pa gen kote pou m rete. Tèt sa dwòl wi, ou fini lekòl epi jan de travay sa yo, sa vle di vin Pòtoprens ou vin chèche lavi. Wi, bon m pa gen kote pou m rete epi paran m pa tèlman gen mwayen. Ok, nan kay la kòmsi, èske ou pa alèz avèk nou tout? Pa tèlman. Te kwè avan m te pale a misye, m te di misye kèt pou anvi fonksyone avè w, misye di yon seri de bagay kòmsi pou l evite di w. Sa vle di bagay sa ou te repete? Kòm li poko janm pale avè m aprè sa, m pa konn si l ap fini menm jan ankò. M espere kòmsi bon. Ou just cool, mete w alèz paske pou mwen di w, m te mèt di e lakay ou ye. Ou konprann? M wè kòmsi w timid. M twouve w timid anpil, men w toujou apa, w mare. Just cool. Wi, ou konnen m pa tèlman abitye avè moun konsa, se sa k fè m konsa. Depi w la, m te mèt di, kòman m te ka di sa? M p ap di metrès kay la non, men kòmsi se lakay ou ye, m panse ou ka alèz jan w vle. Ou konn, m te gen yon kado pou ou wi. Kisa l ye? Ou ta renmen wè kisa l ye? Wi. Ok. M panse se kado a. Non, m pa vle. Poukisa? M pa vle. E mwen k ba ou l wi. Oh, si madanm nan wè l kanmenm, l al mande m kote m jwenn li. W ap di se mwen menm ki ba ou l, kòman w pral? E si l fache avè m? Non, wè kounya la, w ap ban m sistèm timoun, m panse w depi, m pa ka di konbyen kou genyen. Ou pa andeyò kounya la, sa vle di, oh, m ka fè lòl kounya la. Ou mèt di manman m menm ki ba ou l. Ebyen ok, kòm ou fòse m pran l, m ap pran l. M pa m fòse w pran l non boo, e pou ou li ye, m jis ba ou l. Ebyen ok, m ta swete l pa fache. M panse l p ap fache. Ebyen, kòm se sou travay ou ye, m panse n ap pale yon lòt fwa. Chita sou kabann ou, ret kabann nan. E konsènan Alexandre, wi, m wè Alexandre kòmsi la m wè misye yon jan avèk sèvant lan. M pa konprann anyen menm non. M wè Alexandre chita sou, e wè sèvant lan chita sou kanape, epi sa k fò m wè Alexandre ap bay sèvant lan yon ti telefòn. Ah ou konn Alexandre e moun ki janti. Li gen dwa prete l kèk ti bwat pou l ka ede moun nan deyò wi. Bon, sa va e tou, men m pa renmen amitye a yo twò kole. Ou pa wè sèvant ap met chita sou kanape a, men. Lè sèl moun fè sou mwen. Li pa gen dwa ap chita, pran sèvant met chita sou kanape, m ap chita. Sa kanape a gen yon sèvant pa. M p ap pataje menm kanape avèk sèvant lan. Sinon, fè chèz pou sèvant lan. Alexandre pa te wè w t ap siveye l? M t ap siveye l lakay mwen, m p ap siveye l non. Ou t ap siveye l, timoun nan ap pale a yon moun, sa pa anyen non. An l ka pale a sèvant? Wi, l ka pale avè l. Sèvant lan se moun ou se moun, li ka pale avè l. Ok, kòm ou pran pou Alexandre? M pa pran pou li non, m bay verite. Ou pa pran pou Alexandre la? Ou menm e pès w ap fè, Alexandre e bon timoun. Papa sa plan entènèt la fini manmi, fò w renouvle wi. Rele papa w. Ki pral papa sa? Bon la m pral nan rele papa. Wap nan e pa ou k konn renouvle l mwen deja nan ki papa m te ye menm. Ebyen m ap fè l pou ou konsa, mwen pale. Bon pa sa papa bay fè met dlo nan fè met dlo nan amitye sa. Amitye sa twò bay. E pou. Alexandre, m vin kote w la. E dènye fwa m vin kote w. Ant ou renmen ansanm avè m oubyen m tiye w? Se vre? Wi. Te kwè m di m pa renmen w, ou pa janm tande? Sa w ap di m la, m ap koute w leve sou 4. Ak fè sa. Kòman 4 la? 1, 2, 3, 4!